Medam, mesye, bonjou, bonswa. Mwen se Kaptenn Astro. Maten an, m pral pale nou yon ti pe de planèt Mercure. Epizòd sa a dedye espesyalman a etidyan m yo nan École Nationale de Géologie Appliquée. Mercure se youn nan 8 planèt sistèm solè nou an. Bon, li gen anpil patikilarite, anpil eksepsyon. Dayè, se li menm ki pi prè solèy nou an, anviwon 58 milyon kilomèt. E se sèl planèt nan sistèm solè nou an ki gen tout kratè sa yo sou sifas li. Lalin, pa definisyon, pa yon planèt, se yon lin li ye, avèk L majiskil. Bon, Mercure li menm li pote lamayòt an tèm de kratè sou sifas li, paske li pa genyen atmosfè, li pa genyen dinamism atmosferik, li pa gen dinamism tektonik de plak ki pou ta remodele sifas li. Kontrèman ak Latè ki gen tout bagay sa yo, dlo, metewoloji, idwoloji, tout bagay sa yo pou Latè, men Mercure pa gen tout bagay sa yo. Se yon planèt ki trè pwòch solèy la, donk sa vle di, byen antandi, li trè cho. Men sa pa anpeche ke Venus ki mwen pwòch solèy la pi cho ke li, paske Venus li menm gen yon atmosfè ki kenbe tanperati la, ki fè yon difizyon de tanperati menm pandan la sware, alò ke lorsque il s'agit de soir sur Mercure, il fait très extrêmement froid. Donk, yon gran eka de tanperati ant le jour et la nuit sou Mercure, kontrèman avèk lòt planèt yo, patikilyèman Venus oubyen Latè. Ebyen, sifas Mercure, yo ta rive wè li dirèkteman apati de sonn espasyal yo, patikilyèman nou te genyen de sonn espasyal de la NASA ki te rive sou li. Nou te genyen dabò Mariner 10 ki an ane 74, 73, 74 yo. Alò, fò m di nou ke Mariner 10, o depa, pa t destine vrèman pou ale sou Mercure, men li te destine pou ale eksplore planèt Venus. Men, te gen yon enjenyè alepòk ki t ap travay nan pwogram sa a, pwogram Mariner 10 la, misye te rele Bepi Colombo. Li sijere teknik asistans gravitasyonèl de Venus pou te pèmèt ke gen yon bypass, ke gen yon pasaj ki fèt otou de Mercure, ki te alinye plizoumwen avèk Venus nan epòk la. Se ensi ke jiska 3 fwa, sonn Mariner 10 te pase bò Mercure e arive fè 45% kartografi sifas la. Bon, mesye yo wè la, mesye yo wè kratè, yo wè seri de falèz sou Mercure, yo wè ke anpil resanblans avèk Lalin. Byen antandi, teknik asistans gravitasyonèl sa yo pral itilize pli ta pou lèzòt planèt eksteryè osi, ke n ap eksplore osi avèk dè sonn espasyal. Fò m di nou ke Mercure se yon planèt ke w ka wè dirèkteman a zye w. Bon, se vre ke li pa reflechi anpil limyè solèy, paske se yon albedo de 12%, albedo a se yon pwopriyete ke planèt yo genyen pou yo reflechi yon pati nan kantite reyònman solè ke resevwa. Donk, Mercure, tou kòm Lalin, reflechi 12% sèlman nan reyònman solè la. Li pa anpil non, men sa pa anpeche ke w wè l, paske 12% sa a, pa rapò a yon planèt ki pwòch solèy la, parèt anpil. Donk, ou wè Mercure tankou yon etwal le maten, lè solèy la pral leve, avèk le swa, lè solèy la fin kouche. Venus tou, wi, ou wè l le maten, lè solèy la pral leve, avèk lè solèy la fin kouche, paske planèt sa yo trè pwòch de solèy la, patikilyèman Mercure pi pwòch de solèy la, donk yo toujou swiv mouvman solèy la nan syèl la. Se sa fè ke yo ba yo dè surnom, yo konn rele yo étoile du matin oubyen étoile du berger, étoile du soir, ou konprann? Paske ou wè yo parèt nan syèl la tankou des astres ki briyan. Lòt sonn espasyal ki pral vizite Mercure, alò sèt fwa si avèk beaucoup plus de randman, paske li pral mete l en orbite autour de Mercure, se yon sonn yo rele Messenger. Bon, Messenger a se yon sigle, men sepandan non m twouve li trè apwopriye, paske poukisa yo rele Mercure Mercure, se paske nan mitoloji grèk, womèn, bagay sa yo, yo te gen yon mesaje, alò Messenger nou wè, yon mesaje ki te trè rapid, ki te rele Mercure, ou Hermès, ki te konn ap pote komisyon trè rapid bay dye, e Mercure se yon planèt ki trè rapid paske li trè pwòch solèy la, donk li fè le tour du soleil rapidman, 88 jou. Donk, depi lontan lontan, mesye astwonòm yo te twouve ke Mercure se yon planèt ki trè rapid, mesaje des dieux, Mercure. Donk, sonn espasyal sa te rele Messenger. Nan ane 2011 yo, men Messenger li menm ki te arive katografye 100% planèt la. Se pa bliye Mariner 10 te fè 45% de kartografi de sifas. Ebyen, se ensi ke yo vin konprann anpil bagay. Yo vin konfime ke Mercure se yon planèt, a vrè di, ki. inospitalye, li pwòch solèy la, li pa gen atmosfè ditou. Alò, teknikman, yo pale w de prezans de egzosfè, ki se kouch siperyè atmosfè planèt Latè konsa. Sa vle di ke gen kèk eleman iyonik, gen kèk eleman chimik ke w twouve ladan li, men pa gen yon vrè atmosfè sou li. Donk, e li vin pwouve osi, mesye, pwouve osi ke gen yon chan mayetik sou Mèki. O depa, te gen anpil diskisyon sou prezans chan mayetik la, men yo vin konfime ke gen yon chan mayetik ki 100 fwa pi fèb ke chan mayetik Latè, wi, men kanmenm li gen yon chan mayetik ki gen tandans osi eksantre nan sans ke ekwatè manyetik planèt la pa alinye l sou ekwatè planetè planèt la. Epi bon, byen antandi, gen yon entèraksyon osi antre van solèy la avèk manyetosfè Mèki la, bon, sa ki fèt osi sou lòt planèt, men sou Mèki patikilyèman, de tout fason. Genyen yon patikilarite ke Mèki genyen ankò ke fòk mwen esplike nou, se konsènan wotasyon ni. Li gen yon wotasyon avèk yon revolisyon ki kouple. Byen antandi, fò nou konprann ke revolisyon de Mèki sou òbit li ase rapid, 90 jou. Men, wotasyon sa a trè, trè lant. Bon, byen antandi, yo konn esplike ke se youn nan rezon ki te ka fè ke Mèki pa vrèman gen yon chan mayetik, paske fòk gen yon wotasyon ki pou pèmèt ke ou gen yon pati nan nwayo ekstèn ki ta likid, ki ta sanse voye fè dinamo sou nwayo entèn ki solid. Byen ke nwayo Mèki la, ki se yon trè gwo nwayo, nou pral wè sa talè, men se dènyèman yo konfime ke on dirè ke yon pati likid ki konpoze sitou de silfi, ki peti, ki ka osi woule otou de nwayo entèn nan, ki ka kreye yon ti chan mayetik. Bon, ki chan mayetik? Li trè fèb. Nou sot wè sa talè a. Bon, de tout fason, an tèm de wotasyon revolisyon, wotasyon Mèki a se trè, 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 trè lant. Bon, de tout fason. E sa pral kreye yon patikilarite nan kouplaj sa, kouplaj ki 1, 3, 2. Sa vle di ke ou genyen joune Mèki la ki pi long ke ane Mèki. Bon, se yon bagay ki ekstrawòdinè. Sa vle di ke, pa egzanp, lè ke yon ane fini, yon joune poko fini vrèman, jounen an pi long, jounen an pi long. E nan syèl Mèki, lè w ap swiv solèy la, si w te a la sifas solèy la, a sipoze, paske pa bliye ke se yon planèt ki trè inospitalye, a sipoze ke w ta a la sifas de Mèki, sur le sol de Mercure, ann di pito sifas de Mèki, W ap wè solèy la leve a lès, byen si, li monte nan syèl la, epi li rive yon kote, li kanpe. Epi solèy la fè bak, epi li kanpe ankò, li reprann kous li pou l ale vè lwès. Donk, sa ase patikilye. Ase patikilye e eksepsyonèl o nivo de la planèt Mercure, ki se yon planèt, pa bliye, ki eksepsyonèl. Nan òbit planèt Mercure, gon bagay yo rele elongasyon. Elongasyon vle di se ekarteman ke pran de solèy la, maksimal li ka pran de solèy la. Pa bliye ke tout planèt yo gon òbit ki eliptik. Sa vle di ke yo pa sikilè, yo gen de dyamèt ki dyametralman opoze. Sa vle di gon pati nan dyamèt la ki pi long ke yon lòt dyamèt la, pèpandikilèman, ki mwen long. Donk, otomatikman, sou òbit Mercure, gon lè li prè solèy la, yo rele sa periyeli, e gen yon lè li lwen solèy la, yo rele sa afeli. Sa pral antrene ke lè li lwen solèy la, si li an periyeli, l ap ekate li de 18 degre o maksimòm. Yo rele degre se yon mezi angilè, detachman, distans li de solèy la kontwole an degre. Alò ke si l te an afeli, l ap ekate l o maksimòm de 28 degre de solèy la. Bon, ann retounen sou sifas la. Messenger te pèmèt ou gen anpil presizyon sou sifas Mercure avèk de bèl foto, bèl katografi, eksetera. Donk, remake ke sifas Mercure gen anpil kratè, menm jan ak sifas Lalin. M te di nou ke se planèt ki pi kraterize sou sistèm solè la. Ou konprann? De kratè, e anpil ti kratè. Pa gen anpil gwo, gwo, gwo kratè tankou sou Lalin non, alò se diferans la. Lalin gen yon seri de gwo kratè ke nou rele basen, tèlman yo gwo, plizyè santèn de kilomèt. E basen ki sou Lalin yo, li menm ki, apre ke yo fin kreye, yo pral gen yon sòt de ranplisaj ki fèt fè apati de lav ki soti nan manto Lalin nan. Ou konprann, alepòk Lalin te aktif, kounye a li pa aktif ankò. Donk, ou te gen de gwo basen ki fonn epi de lav monte a la sifas, se ranpli basen an. A lepòk, yo te panse ke se dlo te ladan l, byen antandi, teleskòp yo pa t ase pwisan, men nou konnen ke aktyèlman se te lav vòlkanik ki te ranpli basen an, ki te vin sèch, ki parèt yon aspè nwa, gad nou konnen lalin nan parèt nwa, gri, nwa, nwa, tout pati nwa la se vin di, li fòme ce qu'on appelle des couches de roches basaltiques d'origine volcanique. Enben, Mèki li menm, li gen kratè, se vre, kratè li yo pa osi gran kankou basen linè yo, men te gen de reyaksyon vòlkanik ki te fèt osi, ki pa fèt alenteryè basen an, ki fèt okontrè antre lè diferan kratè ki gen yon sòt de plèn entèkrateryèn o nivo de la surface de Mercure. Li parèt byen si toujou d'aspect noirâtre paske se toujou de nati bazaltik, sa vle di ke li pa gen yon trè gran albedo, pa gen anpil refleksyon limyè, se 0,12 oubyen 12%. Donk, gen de plèn entèkrateryèn o nivo de la surface de Mercure. Byen antandi, sa pa vle di ke pa gen basen, non, pa gen anpil basen akoz lalin, men gen basen tou, gen seri de gwo kratè, patikilyèman yon gwo kratè ke yo rele basen Caloris. Li pote non Caloris la, se paske li fèt nan zòn ki le pli souvan twouve li an periheli trè pwòch di solèy, donk fè cho anpil, donk yo rele l basen Caloris. Basen sa a gen yon patikilarite, konnen di w Mèki se yon planèt ki gen anpil eksepsyon ladan li. Ebyen, se te yon gwo enpak, byen antandi, ki te kreye basen sa a. E enpak sa a te tèlman fò sou planèt la ke lè l te frape, li kreye yon onn de chòk ki travèse tout planèt la nèt de pa an pa. Sa yo rele aux antipodes de la planète, li pral menm fè yon surélevation de sol, la surface, dis-je, ki pral kreye des collines et des montagnes. Yo rele zòn sa a teren biza. Aux antipodes d'un impact de l'autre côté de la planète, li kreye yon surélevation de la surface. Bon, se yon fenomèn jewolojik ke yo konn obsève de maniè teyorik, byen si, sou lòt kò de sistèm solè la, patikilyèman sou Lalin, kote ke aux antipodes de mare oryantal, bon, semble-t-il ke sou Lalin, gen de seri de teren biza ki suréleve, kòm de montay. Bon, abityèlman sou Latè, nou plis pale de kreyasyon de montay apati de mouvman plak tektonik yo, konprann, ki konn konvèje, ki kreye de grann chèn de montay, tankou Himalaya, Mon Everest, menm ann Ayiti tou, bon, eksetera, a la sifas. Men, se pa sèl fenomèn ki kreye mòn, de chòk, de enpak kreye osi de kolin, de ptit montay. Bon, dabò, o pourtour de enpak yo, gon seri de estrikti de kolin e montay nan anviwon 2000 mèt daltitid konn kreye, e, byen antandi, jan anplis nou kounye a nan ka basen Kaloris la sou Mèki, kote ke ozantipòd, sa vle di di kote dyametralman opoze de la planèt, onn de presyon sa yo resòti, li kreye osi de montay ase ekstraòdinè. Patikilarite ki genyen osi nan jewoloji Mèki, genyen ce qu'on appelle des escarpements, des falaises. Avèk le tan, nou konnen Mèki pa jewolojikman aktif ankò, donk sa vle di ke nwayo a ap refwadi avèk plizyè milyon ane, l ap refwadi. Otomatikman ke l refwadi, an sifas, ou vin gen yon afèzman de la surface, bien sûr, e sa pral kreye des escarpements, des falaises. Yo estime ke Mèki vin ratati, vin ratresi de anviwon 7 kilomèt apati de plizyè milyon ane de refwadisman sa ke l fè. De tout fason, sistèm de refwadisman e de kreyasyon de eskapman sa, nou jwenn li osi sou Lalin, kote ou jwenn de falèz ki kreye osi. Remake, ankò yon fwa, anpil konparezon fèt antre Mèki e Lalin. Bon, se konsa, se li pi sanble li, byen ke Lalin pa planèt, nou konnen tout bagay sa yo. De tout fason, kratè enpak sou Mèki non sèlman li kreye de montay, de kolin, li osi kreye yon pik santral, lè se yon gwo kratè sou Lalin osi, kote ke enpak la konn tèlman fò e ke l pwovoke yon reyaksyon santral ki remonte de montay, de kolin ki fèt o nivo de milye chòk meteyoritik sa. E osi, nou gen o pourtour de kratè yo, nou gen ce qu'on appelle des éjecta ki vin retonbe. Sètadi ke lè enpak la fèt la, gon surélevation de wòch e de pousyè ki vin retonbe o pourtour de eskavasyon meteyoritik sa. Sou Lalin sa fèt tou, Mèki sa fèt. Ti diferans ki genyen, se ke Mèki pi bokou pli masif ke Lalin, donk otomatikman, ejektè a bokou pli rapwoche l de bèje a ke li rapwoche l de bèje Lalin. De tout fason, se de fenomèn ki kanmenm ekstraòdinè. Les cratères sont d'origine météoritique, jan mwen te di nou an, men gen de kratè osi d'origine volcanique. Il est vrai ke anpil vòlkan fèt apati de fissures directes du sol, kote ki an kominikasyon dirèk avèk manto a atravè la croûte planétaire li sòti. Men sepandan, il y a des montagnes volcaniques, des collines volcaniques ki kreye osi, patikilyèman sou Venus, eskize, patikilyèman sou Mercure. Sou Lalin tou gen vòlkan. Men gen mwens vòlkan sou Lalin ke sou Mercure. Mercure gen bokou plis de vòlkan. E yo konfime aktivite vòlkanik sa yo tou pa prezans de sulfure ke sonde Messenger et d'autres sondes arive mezire à la surface de Mercure. De toute façon, Mercure se yon planèt ki ekstraòdinè. E lòt patikilarite ke l genyen, se konsènan nwayo l. Mercure prezante yon nwayo ki gen yon konsantrasyon an fè ki anviwon ekstraòdinèman elve. Dayè, remake ke nwayo Mercure ranpli 75 pousan enteryè planèt la. Se yon eksepsyon, alò ke pou Latè, li anviwon 55 pousan planèt la, men pou Mercure, li 75 pousan. Sa fè ke nwayo a osi entèn. Èske sa vle di ke, èske manto a trè piti? Poukisa manto a piti konsa? Bon, byen antandi, antanke syans, n ap fè de teyori. Yo imajine ke teyori, anviwon 3 teyori konsa, ki plizoumwen sanble ak lòt, men e fondamantalman diferans tou, montre ke manto Mercure te, semble-t-il, arache pa yon enpak, ki fè ke vin rete yon manto ki bokou pli epè, alò ke nwayo a toujou rete ase volumineux, 75 pousan. Gen teyori osi ki di ke se rapwoche l twò prè de solèy la ki fè ke eleman ki te konstitiye kwout e manto a sanse te volatilize pa la chalè di solèy epi tounen gaz, answit gaz la echape. Nou konnen ke Mercure pa ka kenbe atmosfè paske li pa gen gravite pou sa e van solèy la chase atmosfè la. Tou sa vin fè ke li rete yon ti pe bokou pli dekale ke lòt yo e anndan nwayo a rete bokou plis aktyèlman ke li parèt gen bokou plis de nwayo, 75 pousan de la planèt ke lòt kouch planetè yo. De tout fason, se de teyori men ki kanmenm ase valab. Men youn nan paramèt pou nou konprann de tout fason pou Mercure, se ke li gen yon mas volimik ki sanble rapwoche de Latè kanmenm, anviwon 5430 kilogram pa mèt kib, alò ke Latè se 5520 kilogram pa mèt kib, donk plizoumwen sanble. Alò ke an sipèfisi, bon, mas volimik li kanmenm 3000 kilogram pa mèt kib, bon, sa vle di ke majorite mas lan ta sipoze anndan vant Mercure nan nwayo li. Donk, se yon planèt ki ase, ki trè, trè dans anpil. De tout fason, nwayo a dans, men n'empêche que li gen un petit peu de fer fondu ki o nivo de l'extérieur du noyau, ki ka gen osi souf, ki ka abese tanperati fizyon nwayo a, se vre, men de tout fason, li pa gen yon chan magnetik ki efikas, se anviwon 100 fwa, li egziste wi, men li 100 fwa mwen pwisan ke magnetosfè Latè. De tout fason, jan m te di nou la, rotasyon Mercure, sètadi ke rotasyon ke l fè sou aks li pral kreye jou e nwit ase lant. Gon kouplaj, mwen te kòmanse esplike nou sa ki, yo rele sa yon kouplaj rotasyon revolisyon 3 2. Sa vle di ke Mercure arive fè 2, arive gen 2 ane ki pase sou li pandan ke l ap wote yon sèl fwa. Donk, sa vle di yon jou Mercure dire 2 zan Mercure. Bon, de tout fason, yon jounen solè li trè trè long, anviwon 176 jou, 176 jou terès pou yon jou sou Mercure. De tout fason, ki la. Youn nan dènye bagay ke m pou m di nou, Mercure, paske pa absans de atmosfè ke l genyen, fè ke gen de tanperati ki ekstrèmman fwad sur la face de la nuit. E o nivo dè pol, kote ke reyònman solè la pa rive a 100 pousan anndan kratè a ki o nivo dè pol la, nan fon kratè a, yo dekouvri Messenger, ki se sonn espasyal la NASA, konfime an 1992 la prezans de glas dlo o fon kratè. Bon, men planèt ki pi pwòch solèy la, m pa ta panse ke ta gen glas dlo. Ta bwè dlo glase. Antouka, glas dlo nan fon kratè, se paske fon kratè sa pa resevwa ase de reyònman solè, petèt li fonn, e orijin yo se sètènman dè enpak meteoritik, dè enpak kometè ki te toujou konn fèt e ki pwobableman ap kontinye fèt, men gon epòk kote ke te plis, epòk de gran bonbadman tardif ki te koze pa yon travèse, yon rantre de jeyan Jipitè a lenteryè di sistèm solè. Bon, sa, n a gen pou n pale sou sa, sou, n ap rakonte de l'origine planétaire, la formation des planètes, etc. La période de grand bombardement tardif, kote ke tout planèt te jwenn pa yo nan atak meteoritik sa, Latè te jwenn pa l tou, men Latè nou konnen, gon dinamis metewolojik, gon dinamis idwolojik, e menm imen osi, ki antrene, e tektonik de plak osi, ki antrene disparisyon kratè sa yo. Men sou Mèki, yo pa gen tout bagay sa yo, sou Lalin pa gen tout bagay sa yo, enpak kratè sa yo rete toujou, ki fè ke o pol nò e sid de la planèt, gen e relika de enpak kometè sa ki rete toujou fòme de glas dlo o fon de se kratè. Mèki genyen yon egzosfè, m te di l deja. Se paske gravite a two fèb, anviwon 5% pa Latè, donk li pa ka gen ase de retansyon de eleman chimik yo ki pwoveni pou la plipa di solèy. Nou gen 7 tras de, tras wi, de 7 gaz o nivo de atmosfè Mèki. Sa vle di nou jwenn idwojèn, elyòm ki sòti de van solèy la. Nou jwenn sodyòm, potasyòm, kalsyòm, manyezyòm e oksijèn. Donk, atmosfè sa a ke nou rele egzosfè la, li dè milyon de fwa mwen dans ke atmosfè Latè. Kote gaz sa yo sòti? M esplike nou ke idwojèn avèk elyòm sòti nan solèy la, paske nou konnen ke solèy la, se sa sitou ki konstitye tou, pa sèlman ki konstitye li. Apati de degasaj woche nan sifas la, nou jwenn patikilyèman dè eleman tèl ke sodyòm, kalsyòm, manyezyòm, potasyòm. Sepandan, nou gen siblimasyon lant polè apati de glas ki gen dlo ladan li. Nou gen oksijèn sòti ladan tou, debri espasyo yo te pote, lè komèt, eksetera. Tout sa vin fè ke ou gen dè eleman gaze, anviwon 7 eleman gaze, jan m di nou an, ki fòme egzosfè de Mèki. Enben, imajine nou ke egzosfè sa a, defwa nou ka obsève li, si n gen bon aparèy pou sa, bon teleskòp, bon spektoskòp, nou pral remake ke gon sòt de ke de gaz, ke de patikil de gaz k ap fèt nan deplasman Mèki, w ap wè ke a fèt dèyè tankou yon komèt. Nou konnen komèt la gon ke ladan l, bon sa yo rele komèt dayè, n ap pale de sa yon lòt lè. Men Mèki osi, lè l ap deplase otou di solèy, w ap obsève l, yo obsève efektivman li gon ke de gaz ke l kreye sou li, e gaz sa fèt patikilyèman a baz de sodyòm ki kreye dèyè Mèki. E pou tèmine, m ap rakonte nou ke tanperati a la sifas de Mèki li cho paske l prè solèy la, men ke Venis pi cho, 427 degre Celsius lè l midi. Pa ti tanperati non, mezanmi. Epi lannwit, se pa ti frèt non, mwens 173 degre Celsius. Sa fè ke nou gen anviwon yon eka de tanperati de 600 degre Celsius. Se planèt ki gen plis eka de tanperati. Se pa li menm ki konn pi cho, se vre, men an tèm de eka ant tanperati le jou a midi e le swa a minwi, li ka rive gon eka de 600 degre Celsius de diferans. Bon, sa a se yon eksepsyon, e Mèki se yon planèt ki gen anpil, anpil eksepsyon ladan l. Bon, pou tèmine, te m rakonte nou yon lòt, yon bagay istwa ki trè enteresan, m twouve trè enteresan sou Mèki. Se sa ke nou rele périhélien de Mercure ki an presesyon. M konnen m te esplike nou ke òbit planèt yo, tout pli planèt yo eliptik, byen ke pa Mercure la pi eliptik, 0.21. Se vre. Men, elips yo, pwen ki pi pre solèy la, ke nou rele periyeli a, li gon pozisyon ki ap chanje toutan. Yo rele sa presesyon de periyeli. Tout planèt yo gen, Latè tou, gen presesyon periyeli. Apati de teyori de la gravitasyon de Newton, nou ka kalkile deplasman periyeli sa, lè nou fè prediksyon nan tèl moman l ap tèl kote, nan tèl moman l ap tèl kote. Sa te konn fèt avèk siksè. Sa vle di ke ekwasyon an te kalkile, men nan ki pozisyon ke n ap jwenn periheli tèl planèt yo. Sa te konn fèt trè byen. Sof pou Mercure, ankò yon fwa, Mercure ap fè eksepsyon. Sof pou Mercure, chak fwa yo kalkile presesyon periheli de Mercure pa koresponn a sa yo di a. Donk, gen yon pwoblèm. Gon bagay k ap fè ke gravite Mercure ap ede varye, ki fè ke presesyon pa ka koresponn a ekwasyon, alò ke pou tout lòt planèt yo koresponn. Bon, yo te panse sa sitou, se paske pa gen twò lontan nan syèk ki avan, ke te gon pwoblèm ki te rive konsa avèk planèt Uranus. Donk, yo remake ke presesyon l ap pede chanje. Donk, yo te sipoze ke te gon lòt planèt ki t ap ba l pwoblèm. Se ensi ke yo te prevwa pozisyon lòt planèt sa yo te vin dekouvri li, patikilyèman gen yon ekip staff nèg trè entelijan, kou Le Verrier, Galle, yon lòt ankò, wi, m pa sonje non li. Yo te prevwa ke gon lòt planèt, e yo te arive obsève lòt planèt sa ke yo te vin rele finalman, aprè diskisyon, yo te rele planèt sa Neptune. Donk, otomatikman, menm mesye Le Verrier sa yo konn rasanble, yo di, bon, yo pa fè menm bagay la. An yo konsa bagay la ye, bagay la pa twò fasil konsa non. Men, yo kòmanse ap imajine ke gon planèt a lenteryè de lòbit de Mercure k ap fè ke presesyon periheli de Mercure la pa koresponn a kalkil e apati de ekwasyon de la gravite de Newton. Yo te menm bay planèt sa non, rele l Vulcain. Te menm gen yon mesye astwonòm, medsen astwonòm ki te menm fè obsèvasyon dirèk, bon, se te yon erè pwobableman, obsèvasyon dirèk de Vulcain ke pa janm ka wè ankò. Donk, chèche, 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 ou pa janm ka jwenn Vulcain. E se ensi ke gon yon lòt mesye ki pral itilize yon lòt teyori ki rele la relativite jeneral, mesye sa rele Albert Einstein, ki, wi, ekwasyon de relativite jeneral sa te kòmanse gen siksè deja apati de eksperimantasyon ke Arthur Eddington te gentan fè sou lòt eksperyans nan eklips solè, bagay sa yo. Bon, kounye a yo pral itilize ekwasyon sa yo pou kalkile presesyon periheli de Mercure. E ekwasyon bay egzakteman pozisyon presesyon periheli Mercure la. Li tonbe egzakteman, donk se yon gran siksè ankò pou les équations de la relativité générale de Albert Einstein. E tout moun kontan. Donk kounye a la, yo arive esplike de manyè matematik e avèk bokou plis de presizyon, la presizyon, la pozisyon de la périhélie de Mercure. Paske te konn remake te konn yon dekalaj, yon avans de sèt périhélie, enben yo arive esplike l avèk la relativite jeneral. Donk nou wè ke Mercure se yon planèt ki bay anpil eksepsyon, ki bay anpil traka, e ki fè lasyans avanse tou, nou konnen konsa bagay la ye, se yon kesyonman epi avansman. Donk, relativite jeneral se youn, gen anpil lòt bagay toujou. De tout fason, pou konkli, m ap di nou ke Mercure aktyèlman la gen yon sonn espasyal ki an wout ki ka rive nan zòn desanm 2025, Sonn sa rele Bepi Colombo. Sonje non sa, enjenyè ki te travay nan Mariner 10 la e ki te pale de asistans gravitasyonèl. Enben, sonn sa rele Bepi Colombo. De ajans espasyal ewopeyèn avèk japonèz konstwi ki pral ban nou anpil enfòmasyon. Donk, rete la, branche sou Mercure, e nou gen pou nou diskite sou sa ankò, petèt menm avan ke Bepi Colombo, e trè sètènman, lè Bepi Colombo rive, nou kase randevou pou diskite ankò sou Mercure. Bon, mwen te byen kontan pale avèk nou. Se te Kaptenn Astro. A byento!